Imajine, sipozon ke ta gen youn ki ta gen yon malèz, men m pa kwè se te ka tou de ki te ka genyen l. Mezanmi, kou a di, kou a di, kou a di, lè m tande nouvèl la, mesye, bagay la fè mal. Bon. Bagay yo anpil pou mwen. Tèt anm cho, tèt anm cho. Ay. Ti fi an, antouka, ann ale. Non, e pa la m t ap fè non, se la m t ap fè, m t ap Ebyen ann ale. Gade la, ka moun nan chak diri. Woy! Gade chak bo yo, gade chak zago la. Gwo bo yo, gwo soulye. Sa y mete la. Ann ale, bay ki pa. Ka moun nan aransò. N ap jwenn moun nan fè aransò, n ap fè jiji. Ah, mesye, mwen pran bèl chans wi. Mwen m dwe vin, m dwe vin nan kanton sa la pase m pale avèk plizyè fanm, zòn nan yo pa dakò. Mwen pran bèl chans papa. Ah, m pa, ya mwen ki te devan nan zòn nan, mwen pran bèl chans. Rodrigue! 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 Sa k gen? Mesye, mesye, m pa konprann lakou a la menm non. Mesye, rete m rete konsa, mesye, m pa tonton m. Eyy! Gad yon kaka. E la mesye piga. Piga, ou pa ta ba tonton m non, mesye, pa m leve, m ba tonton m. Gon ti bagay m konn wè la tou, m mande yo bay pou li, ni m pa ni li, ni tonton m. Oh, kò a pale byen move konsa. Pa vanse anwo m non. Pa vanse anwo m. Wè, wè salopri pè fann nan retounen nan zòn nan ankò. Li tounen nan zòn nan ankò. Nan moun nan li pa prale la. M ap fout retire tèt la li kwiny. Bon tonton m ye. Tonton m ye. W ap gentan konnen. Wè m ap prale, m ap pral anba raje a. M pa pral lakay li. M pa pral lakay li. Paske m poko kwè li rive lakay deja. M ap fout retire tèt li. Kòman w ap retire tèt li a? Kite manje pou mwen. W ap prale anba kote madanm Ti Limèn nan. Kite m pale! W ap prale kote madanm Ti Limèn nan. Di vann ou yon mamit mayi pou mwen. Mamit mayi peyi wi. Epi al kote bòs Ti Jak la. Fè l vann ou yon galon siwo. Kite manje pou mwen la. E lè m vini pou m manje paske m ap fatige. Sa w di la? Nan konba m prale la. Lapatri an danje. Yo pran sa tout. Sa degaje. Sa yo li ye, sa k ap mache. Sa ou bezwen sa? An nèg ki te di atè a. Mesye, ban m fò pale sou sa, bay mwen m devèn atè a la. Tout sa m fè pa bon pou mwen. Tout sa m fè pa bon pou mwen. Bagay yo chanje. E sa, ou kòmanse fè twòp bri nan zòrèy m la, tande. Bon maten sa, m poko met anyen nan vant a ou, e sa, sa vle di, bagay w ap vin tande la. Oh, oh, oh. Manti mesye. Ou vle fè m pa marye? Ou vle fè m pa marye, m tou pa gen chans avè nou deja, m tou devèn avè nou deja. M tou gen anpe moun nan wout m deja, m ap pa avè w, pa m bobo sou yo menm. M tou devèn deja. W ap vin lage malediksyon sou mwen. Ay, m bale menm la. Kisa bagay sa ye? M di w, Pouki tout ma yon mamit mayi ak yon galon siwo. Epi e towo sa m nan, e pa bay anpil manje non, paske m ap manje anpil jodi a. Oh! Hey! Gad Rodrigue. Bon mezanmi, gade kòman lakou a vin plen vye zèb nan lakou a Jezi papa. Genlè timoun yo pa la. Mezanmi. Mezanmi gade pitit fi an wi, gade vye fatra nan lakou a mezanmi. Bon mezanmi, kote moun nan lakou sit la mezanmi? Bon, a di tonton pou. bèl ou pran. Anyen k serye ti nèg la pa fè nan vye lakou a. Konnya la se mwen k pral chache manje vin mete la ba w manje tou pitan wen. Oh tonton, poukisa w pa chache manje mete la a, di mwen ki pral chache manje ba tèt an. Bon gen vye mayi nan vye raje a la, gade vye mayi yo la. Poukisa w pa al kache de vye mayi nan raje a la pou vin mete anba vye fou dife a la pou timoun nan manje? Mwen menm, bon mwen e mwen ki pi di pati a la, ay ay sal vye radan. M konnen yo pi di, m mèt nan vye jaden yo la m ap travay. Anyen serye yo pa pote pou mwen nan vye jaden yo. Ou chita la, ou men lakou a byen sal, ou pa vle la bale lakou a. Mezanmi, kisa pou m fè avè w? Ou menm jenn gason sa a? Bagay sa mwen renmen. Bon gen ti vit la la, ti vit la bale, ben yo i byen itil la. Mwen sa mwen fè la mwen. Bon mezanmi, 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 mezanmi oh. Manje dòmi leve, sèl sa m gen pou fè la. Ou tande, ou tande, men mwen menm ki mete, men mwen menm ki mete ti linèt mwen. Men mwen menm ki mete ti milèt mwen la. Tounen! Tounen! Rodrigue! Lanmèd! Oh! Mezanmi, mezanmi, konnya la menm fini nan vye lakou a la. Bon mezanmi, kote pè lò? E pa pou depi. Non, non, non. Ou tande vit la di, depi, e pa dat ki bay pè lò, e pa fende. Pè lò se, ou konnen, on ane pote 2 jou. Depi yè m pa wè pè lò. Pa ane a se 2 jou li pote. M gentan gon on jou pase ladann se yè nou pa wè. Nan ane a. Se yè nou pa wè pè lò. Se yè nou pa wè l. Yè nou pa wè pè lò. Yè pè lò pa antre isit. E pa dòmi nan vye bout chanm kay la tou. Wi, li pa dòmi, li pa dòmi, li pa dòmi. Jezi papa m ki kote m pran la Bondye papa m ki kote m pran la. Enben fò m ta mete pye m nan lari a m al chache anba vye jaden yo. M pa konnen ki pa anba vye jaden yo ye. Bon mezanmi, mezanmi, konnya m vini la Senyè papa m, kisa m pral fè la? Gade koze, gade koze, konnya vye granmoun nan soti la. E konnya la, kote Liniz ye la pou mwen silvouplè? Liniz m pa ka di, m pa wè ni Bèlò ni Liniz, m pa ka di kote yo ye, m pa ka konnen. Oh, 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 Bondye papa wen mezanmi, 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 ki kote moun y ap mache konsa? Ki kote, ki kote, Senyè? Bon kisa pou m fè ak moun sa yo menm? Oh, m bliye, m bliye. M tèlman fè move san. Kot manje a? Manje a e anndan? Wi, anndan, anba frigo la. Ah ben ok. Sèlman m konn bout oh. Sonje byen di w retire pi fò manje a pou mwen. Epi bèl lè m pa jwenn mayi ak siwo sa. On koze mayi ak siwo, m pa Gad on kaka mesye. Gad on kaka pou mwen. Talè, kot manje a m te ba w fè a? Oh, bon m di w li anndan nan chodyè a. Talè. An! Ou gen kè. M di w kit on mamit mayi ak on galon siwo, m wè w fout fè on vye diri ou met anndan pou mwen, sa diri a fè pou mwen? Kote w pase ou tande mayi ak siwo? Epi, m pa ka manje mayi ak siwo a, m manje m ka manje li pou m manje, dayè gran frè m ou ye, si m vle m ap se. Tonnè kraze m, genlè m ap pran w nan plas a pèfòn, m pa wè pèfòn, se ou m ap retire tèt. Sa w di la? Enben konnya la, fò m ta mete tèt an m nan viraj yo la, pou m al gade si m jwenn yo la. Bon men mwen konnya m parèt la m poko menm poze la non men konnya la fòm ta fon vire anba vye jaden yo la pou m al kontwole sa w di ou menm. Apèn nou 2 pousan kisa ki 2 pousan an kòman chay la. Depi lè w kite isi a tonton, m pa janm gonfle, m pa janm, twalèt la pa janm rele m nan telefòn non. Sèl la anndan m rete twalèt la pa janm rele m pou li ban m nouvèl non. Sèl anndan m rete m pa janm gonfle non. Kòman twalèt la pa janm rele w pitit gason e ou pa janm gonfle a? Ou konnen depi m gonfle, twalèt la ap rele m pou li ban m nouvèl. Twalèt la pa rele m, li pa di m anyen, ou konnen. Lè w manje, lè w gonfle, se kou koze w kou koze. Lè twalèt la rele w, se rezilta w. Wa pral gentan konnen. Wa pral gentan konnen. Kòman pou koupe tèt mwen an Rodrigue? E a de rezon manman papa m mouri pou bagay pou fè nou pase pase mizè non. Menm lekòl ou pa kite nou ale ankò. M anvi al lekòl Rodrigue. Anben ou pral lekòl. M soufri twòp. M pral fout ou nan yon lekòl, nan yon lekòl e pwostiti, kòman yo di bagay sa? Bagay moun k ap fè bagay nan kafe yo. Bay moun nan kafe, bay sa, madan, e pita madan Tiswa ladan. Ou k ap pale fò, fò fin di l. Nan, nan, nan. Kòman mezanmi baz Bondye papa m kisa ti nèg sa ap di m konsa mezanmi lap di m yon pakèt pawòl m paka konprann wi. Enben, jan w tande la, tonton, enben, ay gade pou wè sa w ka fè, epi. Jodi a, e twa mamit diri pou kwit la, ou konnen nou twa. Mezanmi, mezanmi, enben, pitit gason, m ap degaje, wi. M ap al gade kote m wè pyè lò la, m ap al degaje mwen. Enben, ok. Enben, lè m fini, m a ba w rezilta, tande. Enben, ok, tonton, fè l. Enben, pa gen pwoblèm non, pitit gason mwen. Enben, ok. Mwen wè w la, w ap koupe mo nan bouch mwen. M pa koupe mo nan bouch ou. W ap koupe mo nan bouch mwen. Sèlman, ayayay! Sèlman, Esni, wè mayi sa w pa fè a, mwen konn kisa m apral fè la. M apral fout pran yon wonfle ak ou pou m konnen èske se ou. Tonnè, m pa ka jwenn yon bon frèt la. Èske se ou? Fout, m apral moutre w. A wè, jodi a li. Kiyès w bat jodi a konsa? M apral moutre w. Anben w ap goumen avè m, wi. Alò. Sove m manman! Gade mizè Rodri ka fè m pase. Si manman ak papa m te la m pa t ap pase mizè konsa. Oh Jezi, retire m nan sa m ye a. Bonè. Mezanmi, mezanmi. Gade, gade koze, gade koze pou mwen, mezanmi. Oh, sa ti vit la gen la, mezanmi. Apa l ap kriye isit la pou kont l ap kriye, mezanmi, papa, wè. Bon, mwen m avanse pi pre, m ka konnen sa ki koze. Pita, wè. Sa w gen w ap kriye konsa a? M fon ti chita bò kote a li, m ka fon ti konsole li. Di m non pitan mwen, sa w gen w ap kriye konsa a? Di papa w, di mete m alèz wi. Rodrigue. Sa w gen ak Rodrigue? M te chita la m t ap trese tèt m. Wi pitan. M wè l parèt tou move. Kounya lè m ap rele pou m mande sa li gen pè fòn lavwa li pou rache. Mezanmi di m non pitan m kisa m gen ak Rodrigue. Menm mwen m pa konnen. Kounya la lè l ap di lavwa li rache w la kon m ap kouri dèyè l o retounen. O ay kote kijan moun sa rele menm pou m achte on mamit mayi o pou m ay kote mesye a pou m achte on galon siwo. Kisa pou n fè avèk mamit mayi sa pitanm? Kounya la, pou Rodrigue fò achte mamit mayi pou bouyi bay manje. Mezanmi, pwoblèm yo anpil pou mwen nan kò m la wi. M ap chache Pèlò, m pa ka wè Pèlò. M ap chache Liniz, m pa ka wè Liniz. E kounya la ankò fò m al chache wè Rodrigue pou mwen mete tout bagay sou silans yo, paske m pa ka konprann bagay sa yo nan bouk lan kòman y ap devire konsa menm non. M pral chache wa Rodrigue. Non. Silvouplè. Pa chache wa Rodrigue. Non. Fò m al chache wa Rodrigue. Se mwen Rodrigue ankò. Non. Li ka fè yon bagay. Bon, se granmoun ki non an pitit fi an wè. Se granmoun ki wè non an. Fò m al chache wa Rodrigue. Pa ale. Poko, poko, ban m di w. Kote Sam? Sam te vire lòt bò a nan. Kòman Sam vire kite w sèl w chita la pou Rodrigue fè pilò pou l kraze w nan eta parèy konsa? Li ap gen bagay pou nou te fè manje, li te wè si li te ka jwenn bagay. Enben pitan wen chita la sou silans ou m ap vini m al chache wè Rodrigue. Tonton pa ale. Non pitan fò m al chache wè Rodrigue. Oh. Fò m ale. Mezanmi, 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 mezanmi. Fò m al chache wè Rodrigue. Fò m al chache ti jennonm nan. Fò m al chache ti jennonm nan pou m konnen kisa m gen ansanm avèk ti jennonm nan l ap chache m tout sa pou mwen. Fò m al. M pa konnen menm menm menm. pase la pou m mande nou on gran sèvis. Sèvis la se. Abòne, pataje, like. Tout moun ka wè se atis pa nou an. Ki se My God. Bon non an se My God li ye epi kòm m jwe nan move frè, nou ka di tonbe. Tout moun konn sa ye deja epi m ap mande nou pa avan n ale kite yon grenn like, pataje nan tout gwoup ke nou gen epi ou konnen se sa fò ede nou menm jan n ap fè kè w kontan fò fè kè nou kontan. Baw! Nou kapab konnen epizòd Timoun yo gen talan an fini, nou kab remake sa men nou menm nou poko janm fini. Se sa pou nou fè pou mwen, se abòne, pataje, epi pa bliye banm ti j'aime nan. Bisous mes amours!